la. Bon, ou se Ayisyen. Ya. M panse ke ou dwe konn kapital peyi w. Ya. Quelle est la capitale d'Haïti? Kapital Dayiti? Wi. Quelle est la capitale d'Haïti? Ou se Ayisyen. Oh, nan kisa jenès mwen tonbe la? Kapital Dayiti? Kapital Dayiti? Brezil. Touye misye bòs la. Non, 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 non. Li genyen, li genyen. Ban m di w tèlman gen. Ah, ah. Bèl ti tablèt m papa, anpil bagay frè m. Bon ti telefòn, m pral gade m wè si jèn ayisyen yo vre, yo dezakiltire, yo pa sou lekòl, yo pa kwè nan konesans ankò. Menm lè sitiyasyon peyi a dwòl, timoun yo pa twò sou lekòl, yo plis kwè nan bing bang. M gon fason m pral teste may yo, m pral wè nivo konesans yo. Pase kounye a yo plis kwè nan gad TikTok, pase tan yo sou YouTube, yo pap etidye, yo pap fè rechèch. Tout nasyon fin al kite l. Se vre pwoblèm gouvènman bagay men antouka m ap tann yo papa. M ap veye yo la, nenpòt jèn ki pase la, m konnen yo pap pa sou sa. Yo wè bèl tablèt, bèl telefòn. Chaje. Chut, demwazèl. Sa k pase bòs la? Telefòn sa ou gen nan la wi. Wè bèl telefòn? Ah, ebyen, e pou nou antanke jèn nan sosyete ayisyèn nan, telefòn sa yo ye. Kijan m ap fè pou m gen youn? Ou pa janm wè w la, ou twò bèl, ou twò anfòm, ou twò anfòm. Epi bèl ti vizaj. M vle w gen youn wi. Men, m ap repanse bagay yo avan tou. Monchè, demwazèl, ou bèl anpil e ou reprezante sosyete ayisyèn nan pou karikati w dabò. Men, ou wè telefòn sa yo la, se pou m fè jèn kado, men nan nivo kote ke m vle teste kapasite jenès ayisyèn nan, paske ilèvrè ke yo toujou ap pale de li, yo di ke l dezakiltire, jèn yo pa sou lekòl ankò. Ebyen, men ki pwojè l ye? Pwojè a se yon bèl pwojè, pwojè nòmal. Sa w konnen? Nou pral poze yo kesyon. Si yo reponn a la kesyon poze, lè sa a, y ap gen telefòn nan. Si yo pa genyen l, n ap ba yo 2 kalòt. Sa vle di n ap korije yo an pwofesyonèl. Se pa de, n ap bay youn. Sa l te ye la a? Antouka, bèl, bèl pwojè. E mwen, kijan m ap fè gen pa m nan? O, o, sa w gen la? Rete tann, rete trankil. W ap akonpanye m sou pwojè a. Apre pwojè a, n ap konkli. Ben ok, bòs. Ay! Men n ap poste la. Pa pale. N ap tann yo bò isi a. Men yo pa sou lekòl vre non jèn yo. W ap ban mwen telefòn ou di? M ap ba ou. Men e pa pou al sou TikTok non. Pou al sou Google, al fè rechèch. Ya. Pou n kapab valorize sosyete ayisyèn nan avèk konesans. Ou konprann? Ya. Yon bagay konsa l ye. Ann swiv nenpòt sa k vin la, avèk si ke w konnen yo renmen telefòn. Gen de jèn k ap vin anba la. Sa w wè? N ap teste yo? N ap swiv. Enben oke. Teste yo. Oh. A gen la. Oh, a pa nou. Sa k ap fèt la? Sa k gen nou ranje telefòn pa bò isi a, men. Telefòn, ranje telefòn. Telefòn mwen gen pwoblèm mikwo la wi. E wi. Pwoblèm mikwo gen? Wi. Bon, ou konnen nou pa ranje telefòn isi a. Men tout telefòn sa w wè la, se pou jenès ayisyèn nan nou kite l. Ah bòs la, bòs la, ban m pale. Si m chita la bòs la, fò m ka fè yon travay tou. Wè, telefòn sa yo, se pou bay yo ye, se pou fè kado yo ye. Bay, Angel. Sa vle di, n ap ban m youn la wi? Non mwen, yo pap ba ou l konsa. Pou yo ba ou l, y ap poze w yon kesyon. Bay ti kesyon, bay fasil, si w bay jeyografi, y ap poze w peyi, w ap reponn kapital. Se sa, se sa gason. Men pou ou. Y ap poze w peyi, w ap reponn kapital. Si w reponn li, w ap gen yon telefòn. Men, si w pa reponn li tou, w ap resevwa yon kalòt. Avan sa tou, bèl pwojè wi. Sa vo 2 kalòt. Je vois. 2 kalòt Angel. Men pou wi. Bon m konnen, bon m konnen m kwè nan ou, jeyografi a nan tèt ou li ye. Pa fè sa. 2 kalòt yo di w menm. Monchè, ou pa ka pè ti bagay sa, men jeografè nan tèt ou. Ki kesyon l pral poze ou p ap reponn li la menm? Ok. E sa pase. M pral avan mwen menm. Men mesye twò pale anpil, se Ayisyen nou ye. Se Ayisyen nou ye, nou gen bren antann nou. Ou prè? Ha! Men w twò prese tou, jèn gason. Bon, an pasan, quelle est la capitale Chili? Santiago. Santiago. Èske w santi w, ou kwè nan tèt ou wi? M kwè nan tèt mwen. Ou vle yon telefòn? Wi. Bravo jèn gason, mwen renmen sa. N ap fè valè sosyete ayisyèn nan. Ou genlè pi prese pase m tou. O o. Non, sa p ap bon pou ou. E sa w vle? Sa bon, bon. Enben ban m ba w sa. Ok, ok jèn gason. Bagay yo fasil, bagay yo fasil la. E pa tout jèn non. Gen jèn k ap panse, gen jèn ki renmen konesans. Kenbe la, kenbe la. Ok jèn gason, felisitasyon, felisitasyon, ok. Ou prè? Ou tèt chaje jèn gason. Ou sou sa? Wi, m sou sa. Dayè ou se yon bo ti gason, men w lèd anpil tou wi. Mwen m pa jere sa bòs. Ebyen ok, telefòn sa yo, wè, kisa w vle? Ban m sa. Ou pa ka vle sa. Ou gen gwo pwojè. Gwo pwojè. Sa w vle? Ok. Bon, ou se Ayisyen. M panse ke ou dwe konn kapital peyi w. Quelle est la capitale d'Haïti? Kapital d'Haïti? Wi. Quelle est la capitale d'Haïti? Se Ayisyen. Oh, nèg sa jenès mwen tonbe la. Kapital d'Haïti? Kapital d'Haïti? Brezil. Touye misye bòs la. Non, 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 non. Li genyen, li genyen. Ban m di w tèlman gen. Ah, ah. Baba! Èske l genyen? Ou genyen, ou funny. Men kisa jenès sa tonbe la? Sa bay yo te atè a la. Oh. Bay vag nou. Men misye m mande m kapital Ayiti, m ba li, m ban m bon se kalòt sa. M ba l ankò men. Ou ba l ankò? Non monchè, pou gentan gen paw la monchè. Se TikTok, nan TikTok yo kwè, TikTok pran nanm yo. Facebook pran nanm yo. Men se enpòtan pou gade TikTok, pou pran ti nouvèl ou sou radyo. Li enpòtan, men fò etidye, fò fè rechèch. M tounen ankò wi bòs. Ou tounen ankò? Pou premye fwa. Bon, a monchè, jan paran konn kale w, byen, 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 o, o, byen kraze w, o, o, gwo kout frèt mete w ajenou sou graj, mwen brase ma bèt. Ou ka pran ti sa, sa e pou ou li ye. E pa pou li li ye. Oh, ou tounen ankò? Sa k gen? Bon, misye gentan gen pa l la, m poko gen pa m nan mwen menm. Ann ale bòs, ann fè rapid. Quelle est la capitale de Brésil? Kapital Brezil? Ah, sa? Mesye pap pran kalòt ankò. Kapital Brezil, kapital peyi. Felisitasyon! Venezyela. Woy fout. Li bon nèt. Li bon nèt. Mechan! Angel, mwen. E nou k ap kraze peyi a, nou patisipe. Angel, m pa bezwen telefòn ankò, mwen m ale. Deplase, deplase. M pa bezwen telefòn ankò, mwen, Angel. Men deplase, deplase, nou deplase. Se nou k ap kraze peyi a. Oh, m konn. Men non, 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 non. Al avè l, al avè l. Al aprann li. Pa jete l, non. Ede l. Aprann li. Ou wè nan sa jenès la tonbe? Ou wè nan sa jenès la tonbe? Se yon grenn grenn ki sousye de edikasyon. Ki bagay sòt sa misye ap di m la? M pa fout bezwen, m pa bezwen. Pèsòn pa wè ke jenès la panche sou yon move pant. Wè ou menm, antanke jèn parèy mwen, men nan men, ann kwè nan edikasyon pou chanjman peyi nou. Yon kado pou demen.